Kèt mesye, chak kote m ye mesye mwen wè moun sa yo. Gade ki gen menm. Ey, misye pèdi fanm li an vre. Kanmenm, depi m kwaze misye fò m di misye sa. Misye pran fanm nan nan men misye. Kèt mesye, chak kote m ye mesye mwen wè moun sa yo. Gade ki gen menm. Ey, misye pèdi fanm li an vre. Kanmenm, depi m kwaze misye fò m di misye sa. Misye pran fanm nan nan men misye. Gade ki gen menm. Bon, jodi a kòman, jodi a fò m di misye sa menm. Fò m te la. Oh! Fanm se, fanm vre, se pè nou yo, wi. Gade tenten. Bon, moute la pou m te ka wè pi byen. Gade tenten men. Kèt! Moun sa damou tout bon vre menm. Men mesye m jouda, jouda tou wi. Gad lèt kote moun sa yo vini mesye m fi mwen arive wè yo. Mesye jouda. Kanmenm fò m di patnè m nan sa menm. M pa kite sa pase konsa. Oh se bon patnè m men la monchè fò m di misye sa kanmenm. Men gad lèt kote moun yo vini menm. Yon ti mache mwen ap fè. Moun yo Jezi, m pa ka konprann. M gen mwa depi m sot ka mennaj mwen an, m wè m santi m pa alèz, m pa konn sa k pase non. Eey! Jezi, ou kwè sa m panse a e sa? M pa kwè yon sèl fwa pou m ta al fè yon ti bagay epi pou m wè m ta gentan ansent. Kòm m di sa, men m pa kwè paske m daprè sa mwen m se yon mirak. Yon sèl fwa m al fè yon bagay pou m ta gentan ansent, m pa ka konprann mwen. Ah! Oh Jezi, sa m t ap fè Bondye? Antoulèka, m konn sa m ap fè. M pral pale avèk zanmi m nan, m pral koute l pou m ka esplike l bagay sa. Mwen m pa ka konprann mwen vre paske m santi m pa alèz. Hey, kounya la, jan m ye la, m pa kontan bebe la, Jezi. Antoulèka, m ap swiv kou mwen. Si manmi m konn bagay sa, sa m ap fè? Depi manmi m ta konnen m ansent, l ap mete m deyò. E mwen menm, m pa ta vle pou manmi m mete m deyò non, m pa t ap vle sa menm menm. Antoulèka, m ap swiv, men m pa kwè sa, m pa kwè m ansent vre non. Antoulèka, m al antre.